M salye tout pèp ayisyen. E jodi a, mwen vle pèp ayisyen pran sa k ap pase a al nan rasin li pou konnen kòman li kòmanse. M pa vle Ayisyen al konsantre sou sa k pase a, epitou yo pa ale nan rasin nan. Premye bagay m ap di, m pa lan goumen avèk polis nasyonal Dayiti. Dezyèm bagay m ap di, m pa lan goumen a leta. Polis konn debake lan ti bwa lakay mwen. Yo fè tout dezòd, m pa janm tire sou polis. M pa janm lan goumen a leta. M pa kwè jodi a pou m ta rete yon bèt nwa pou moun Kafou. E jis kote m ap pale la, m pa gen pwoblèm a pèp Kafou. E pèp Kafou konnen m pa gen pwoblèm avè l. Poko gon moun Kafou ki viktim anndan Fontamara. Poto gon moun Kafou ki viktim nan Tibwa. E m pa ta renmen yon moun Kafou viktim Fontamara. M pa ta renmen pèp Kafou a viktim sou blòk pa m menm menm. M pa gen pwoblèm ak pèp Kafou. Nou gon sosyete ki kwè lan bòz, ki kwè lan pawòl k ap bay sou rezo sosyal yo. Men nou pa gon sosyete ki pral a la baz lè gon pwoblèm pou l konn sa k pase, sa k fè pwoblèm lan. Premye pwoblèm ki genyen, Polisye Kafou egoyis. Polisye Kafou anbisye. Polisye Kafou trèt. Laplipa ladan yo trèt. Jodi a yo byen avè w, demen si Dye vle w leve yo èlmi w. San w menm pa t gen ankenn anyen avè yo. Menm polisye Kafou pè polisye Kafou. Eske nou konnen gen anpil polisye Kafou ki kite Kafou poutèt polisye Kafou ankò? Eske nou konnen gen anpil jèn gason k ap manyen zam, se polisye Kafou ki koz y al manyen zam nan fè yo mawon? Eske nou konnen gen anpil paran, manman, papa ak dlo nan zye, polisye Kafou tiye anpil pitit yo ki pa menm gon plent? Pwoblèm ki kòmanse mwen menm avèk polisye Kafou yo, mwen di yo konsa, mesye, lè n ap fè fwap, lè n pran moun, n ap tiye l, fò n rele mande kiyès li ye avan nou tiye l, nou pa ka tiye yon moun konsa. Yon moun pa ka ba nou yon enfòmasyon sou moun di e bandi li ye pou annik parèt nou tiye l, teske moun nan pa gen anyen arevwa a bandi. Se la pwoblèm lan kòmanse. Polisye Kafou tiye moun yo vle. Yo bat moun yo vle. Yo pa lan koze a fanm. Ou gen biznis Kafou depi w pa ka peye, depi w pa peye polisye Kafou y ap tiye moun devan biznis ou pou yo kraze biznis ou. Depi w gen biznis Kafou ou pa ka bay nèg polisye Kafou kòb, biznis ou ap kraze. Anpil manman papa gen dlo nan zye Kafou. Paske polisye yo tiye pitit yo. Pou alèz Kafou, pou moun Kafou alèz, omwen ou gon polisye lakay ou. Pou gon polisye lakay ou pou alèz, fòk polisye a moutre l pa pè yo wi. Sa m ap di la, popilasyon Kafou a konnen l, men yo gen dwa pa ka pale. M ta renmen popilasyon Kafou a repwoche m kisa m konn vin fè Kafou ki mal. Ki zak mwen konn fè Kafou?